Tèt Kole pou Wout Charèt, mwen salye nou tout ak nou chak ki fè gwo deplasman sa a e nou di nou mèsi paske nou peye prezans nou. Yon sèl dwèt pa manje kalalou. Ansanm, ansanm, n ap kapab fè gwo bagay. L'union fait la force. Sou sa yo, mwen di nou tout ak nou chak, byenvini. Nou fòme yon fanmi, an nou met tèt nou ansanm pou nou diskite, pou nou kapab pèmèt devlopman fèt lakay nou, nan zòn nou, nan seksyon nou. Yon lòt fwa ankò, nou tout ak nou chak, tèt kole pou wout charèt, byenvini, bòn patisipasyon. N ap salye tout moun ki ap swiv rankont sa a ki aletranje. Se yon plezi pou nou aprèmidi a, yon lòt fwa ankò, pou nou vini pou nou kontinye pale sou pwojè wout charèt la nan tèt kole. Nou vle remèsye anpil moun ki deja bay bourad yo pou pèmèt ke nou rive kote nou ye la jodi a, nan fè sansibilizasyon, nan planifikasyon. Nou konnen se tout yon ekip ki te demare avèk travay la. Jodi a, nou vini pou nou pase nan yon lòt faz. E kisa k fèt deja? Nou konnen pou pwojè a te sanse nan bouch tout moun, se te sou inisyativ lekòl presbytérale de Charette, lekòl Yonje Kim, e nou genyen responsab òfelina Coin des Cieux ki te siyen yon lèt pou n te depoze l nan ODV a. Se à l'approche de ouverture des classes la pou n te kapab fè yon reparasyon sou wout la. E de la, nou vin konnen nou pral bezwen mwayen pou nou achte gaz, pou nou pran swen operatè ki ap vin fè travay la. Nou mete sou pye gwoup WhatsApp la pou nou kapab fè diskisyon yo fèt. E nou mete moun ki aletranje, moun ki nan vil Senmak, moun ki nan kominote andeyò yo. Depi prèske yon mwa, diskisyon ap fèt sou yon gwoup WhatsApp pou n konnen kilè travay sa a l ap demare. Donk, pou nou te kapab demare avèk sansibilizasyon yo, gon yon ekip mesye ki te rejwenn nou. M ap fè apèl avèk yo ankò, silvouplè. E jodi a, nou rive nan faz kote nou vle popilasyon an li menm li konnen kisa ki pral fèt, paske nou t ap tann ODVA ki te pou ba nou yon dokiman ladan l pou n konnen definitivman ki kantite sa n ap bezwen pou pwojè a fèt, sou konbyen jou l ap fèt. Enben, dokiman an li prè, men yo toujou di nou gen de bagay ki kapab modifye, men nou genyen mwayen pou nou kòmanse. Jodi a nou vini pou nou mete sou pye yon ekip ki konnen yo pral angaje. Men ekip sa a se pa travay pa l sèlman n pral ye, se travay nou tout nan kominote a. Nan sans sa, mwen menm m ap klè, se yon pwojè depi lè enjenyè a vin la li di se yon bagay ki ka fèt nan yon semèn. Men, depi lè n ap voye mesaj sou gwoup la, nou toujou di nou pa gen komite. Men parapò a travay ki fèt deja, nou panse ke yon travay ki pral òganize pandan yon semèn, ebyen nou pa ta oblije genyen yon pakèt monte desann k ap fèt nan kesyon ki komite ki pral fè pwojè a, alòske nou gentan byen lwen avèk pwojè a. M vle di kisa? Parapò avèk tout sa ki ap di sou gwoup WhatsApp la ke nou pa pral retounen sou yo, gen anpil moun ki te vle angaje yo e menm nan mesye sa yo ki bò kote m nan ki kòmanse ap fè retrè paske yo santi aprè pwojè a sa ka rive genyen moun y ap akize. E se sa k fè anpil moun vle rale kò yo dèyè. Nou rele kèk moun an prive, paske nou te oblije fèmen gwoup la pa rapò avèk yon kantite pwopozisyon nou te genyen, nou te vle al reflechi sou yo. E lè nou t ap ouvri l, nou te di fòk nou gen yon bagay ke n ap pote vini. Nan sans sa, nou te gentan kontakte anpil moun nan popilasyon an pou nou di yo ke lè n ap vini, n ap vin travay sou mete komite a sou pye, èske yo menm yo pa ta renmen vin bay tèt yo? Byenke se yon travay ki pral fèt pandan yon semèn. Enben, se menm sa m sot di nou la a. Yo tout yo montre ke yo pa enterese, yo prè pou yo bay kòb yo, men yo pa pral vin gen pòs pou moun pa vin di yo te pami moun ki te manje kòb. Men nou menm ki te demare avèk inisyativ la, nou oblije avanse. E se sa k fè nou wè gen anpil bagay ki fèt. Nou kontinye ap fè sansibilizasyon. Yè ankò, gon ekip ki te nan lari pou pèmèt ke nou vilgarize ide a. E anpil moun ki pa genyen telefòn WhatsApp pou yo te konnen epi pou nou te fè envitasyon pou reyinyon jodi a. Travay la, menm si nou genyen prezidan, sekretè, trezorye, konseye, se pa yo menm ki pral fè travay la. Se popilasyon an ki pral fè l. Paske lè operatè yo nan zòn nan, depi anba y ap monte, y ap bezwen moun nan kominote a ki pou ap di yo a tèl kote la dlo konn desann la, yo menm pou yo konn sa pou yo fè. Se moun nan popilasyon an ki pou kanpe avè yo, si gen yon branch bwa ki pou koupe, ki pou fè l. Sa vle di, ou te gen dwa mete prezidan, ou mete trezorye, moun sa yo pa rapò ak aktivite yo, gen nan zòn operatè a gen dwa ap travay, ebyen ou gen dwa pa ka jwenn moun sa yo. Se yon travay, se nou tout nan zòn nan ki pral mobilize pou nou fè l. Sa vle di si n ap pale de komite, se tout popilasyon an ki ta dwe kanpe ki di yo se komite, paske nou pral bezwen tout moun. Pou nou ka ale vit, kòm majorite moun nou te kontakte an prive pou n di yo èske y ap antre tèt yo nan komite sa a, yo tout yo te di yo pa enterese. Nou fè kontak avèk mesye nan peyi etranje yo, kòm anpil ladan yo te di yo menm si gen komite k ap fèt, fòk yo ladan l, fòk yo analize kiyès ki ap pran pòs, etsetera. Nou te eseye antre an kontak avèk yo an prive. Mwen pale a Ismail. Ismail di m li pou m te kapab ba l responsablite kòm moun k ap viv o Kanada. Li di m aktivite l pa pèmèt li. L a prefere m Frè Nobram. Frè Nobram fèk al nan peyi a, gon yon seri de trenin ke l pa genyen, men kanmenm li montre li gen volonte, si se li menm y ap itilize epi y ap montre l sa pou l fè, enben li menm, si moun Kanada ap bay kòb, l ap resevwa l epi pou l fè nou jwenn li isit. Mwen ale, mwen pale avèk frè Wilford. Li di m menm bagay la. Li pa gen tan, men n pral eseye kontakte Loji, kontakte Flero, kontakte Ronald, madan Elòj, epi pou l ka di kiyès nan mesye sa yo k ap pran responsablite a. Bon, pa gen twòp swivi ki fèt, men m gen chans m pale avèk Ronald. Ronald otorize ke li menm li prè, si gen moun Ozetazini ki ap bay kòb, l ap resevwa yo epi pou l fè yo vini. Sa vle di, etan done ke ide pou nou genyen de moun aletranje ki ap fè pwomosyon pou pwojè a, Ronald deja bay tèt li, Nobram pale avè m, li di m li bay tèt li. Mwen pale avèk mesye ki Chili e Brezil. Mwen jwenn frè Jacky. Frè Jacky di, nou wè sa a la, se yon pwojè mesye Cadio ap fè. Li menm l abitye ramase kòb nan men mesye yo pou l voye isit, enben li prè tou, ni moun ki Chili, ni moun ki Brezil, depi y ap kontribye, l ap pran kòb la, l ap voye l vini. Mwen pale avèk moun ki an Repiblik Dominikèn. Gon frè m pale avè l ki montre l trè devwe. Li di mwen se frè yon lòt frè ki rele Osnel. Avan l al an Repiblik Dominikèn, li te preche nan legliz pastè Sedley a, men m pa konnen l twò byen. Sa vle di, Edmond, sa vle di Ozetazini, o Kanada, Chili, e an Repiblik Dominikèn, e menm La Dominik, m pale avèk Tepson, nou genyen moun sa yo ki prè pou yo ta konstitiye kominote aletranje ki pou an kontak avèk komite k ap genyen isit an Ayiti a. Donk si gen kòb ki pou bay pou yo pran l pou yo voye l ba nou. Byen ke ou gen dwa jwenn moun ki aletranje ki pa deside al ba yon moun kòb la pou l voye l lè nou gen kont ki pral depoze l. Men si se vle yo ta vle ba yon moun li, enben nou gen tan genyen pyedatè nou nan chak peyi sa yo. Pou isit la, menm jan lè Estè te genyen pou l prezante devan wa a pou l ta al fè l konnen l se Jwiv, pou l te eksplike l sitiyasyon Jwif yo, ebyen, lè Estè te konnen l ka al mouri, paske depi wa a pa envite w, ou pa ka prezante nan apateman n nan, Estè te di, Jire pou mon peyi, m'offrir en sacrifice. Kot pwojè a ye a, majorite moun nou kontakte, ebyen yo di pa rapò avèk divèsyon ki gentan gen yo menm yo pap angaje yo, mesye yo fòse m. Gen de mesaj m te annik tande m di mesye, nou vini avèk inisyativ la, men tout moun konnen se mwen menm ki alatèt, men m ap fè retrè pou n pèmèt ke lòt moun ki vle sèvi kominote a e pou yo prezante yo. Mesye yo di non, yo tenas, nèg yo di, ebyen mwen menm m ap prezante kòm kòdonatè pwojè a. E Antonio, Li pwopoze l e ekip la valide l pou misye trezorye. Duquesne, Maestro Duquesne, nou pale avè l, malgre l pa gen tan, Duquesne aksepte pou l sekretè. 3 moun sa yo nou genyen, men n ap bezwen pi devan yon lòt pòtpawòl, yon moun ki responsab relasyon piblik, si toutfwa nou ta genyen ki pou n pran lapawòl nan laprès, pou n genyen 2 moun ki prè pou sa. Men fò m di nou, gon ekip moun ki nan komisyon sa a, komisyon adwòk ke nou genyen an, ki pa t janm manifeste volonte pou yo nan pyès komite. Pa egzanp, responsab lekòl Yonn Djekin nan. Mesye yo di, yo menm, yo pa moun zòn nan, se lekòl la yo gen nan zòn nan, byenke yo gen anpil tan depi yo nan zòn nan, men yo pa t janm enterese pou yo te nan komite. Tou kòm Mèt Duquesne. Se 2 moun ki la, menm jan a Mèt Jude. Se 2 moun ki la, ki nan zòn nan, ki vle ke devlopman fèt, yo prè pou yo travay a kèlkeswa ekip la. Enben, jodi a nou vin di w ke menm si nou gen kowòdonatè, nou genyen trezorye, nou genyen sekretè, moun sa yo se pa yo ki pral fè pwojè a. Se nou menm nan kominote a ki pral kanpe avèk operatè yo pou nou di yo men kot pwoblèm yo ye, lè yo bezwen sèvis nou, pou yo kapab jwenn sèvis nou pou pwojè a fèt. Nou te prezante 9 moun la. Nan 9 moun nan, m sot pale de 3 moun la. Tout lòt 6 moun yo, yo pa bezwen nan pyès pòs. Yo prè pou yo kontinye akonpanye nou nan pwojè a jiskaske pwojè a fini. Men y ap toujou rete nan kad konseye, konsèy yo konn bay. Se poutèt sa, nou deside, e pou menm ou pral valide ou non. Aprè 9 moun nan, nou deside nan popilasyon an la pou n jwenn 6 lòt moun. Byenke nou te rele moun an piblik ki te di yo p ap vin pran angajman sa a pou moun pa akize yo. Nou bezwen 6 lòt moun pou nou genyen anviwon yon kenzèn de moun ki pral chita pou kontinye reflechi pou n wè si n kapab ateri a pwojè a. E lè sa a, kenzèn de moun sa yo, se yo ki pral chita, ki pral di jodi a, kisa w ap fè ou menm parapò a disponiblite w. Donk se pa yon kesyon de pòs, si m ladan l, se trezorye pou m ye, se sekretè, se konseye, non. Kòm nou konnen 3 moun sa yo, gen de angajman yo gen dwa bezwen ki pou pran, y ap toujou mande kote kowòdonatè, kote trezorye, kote sekretè. Se poutèt sa nou oze prezante 3 moun sa yo. Men apre sa, tout lòt moun yo se manm ekip la. Menm jan avèk nou menm ki nan popilasyon an. Nou se manm ekip la pou pèmèt ke pwojè a avanse. M vle ke nou konprann, chak moun ki pral prezante yo nan pwojè sa a, se sakrifye yo pral sakrifye yo. Mwen menm m ofri tèt mwen an sakrifis. M pral tèmine pou mwen kapab pase lapawòl a Pastè Eddy. Depi lè nou vini a inisyativ la, anpil moun ap di kote komite a? M toujou met nan tèt mwen, ebyen si yon moun ta wè Mèt Délice parèt, e Pastè Sevnè la, responsab Yon Djekim nou wè gwo envestisman yo gen anba a, pwojè a pa pral depase plis ke 300 mil dola. Mèt Duquesne ki gen djòb li anba l kòm direktè, Mèt Jude k ap travay la lontan, Pastè Eddy ki pase de prezantasyon, 300 mil dola. M toujou ap di lè moun yo ap plede ensiste ap mande ki moun ki ap nan komite a, se panse yo panse, m ka oze di sa, kòmsi pwojè a pa pral fèt vre, se moun ki prale avèk lajan. Mezanmi, ban m di nou, e sa k fè m di nenpòt moun ki pral entegre yo, se an sakrifis, paske gen de bouch k ap toujou pale. Mwen menm, e m fè yon chwa. Si jodi a la, mwen jwenn pou m ale Ozetazini pa rapò a jan peyi Dayiti ye la, tout tan m ap pale sa a Mèt Eddy, m p ap m p ap depanse pyès kòb, m ap oblije ale. Men, jan m kòmanse fè ti vi m nan, mwen m santi m bon. M se youn nan moun, m ap nome nan lise. Alepòk, lè m t ap nome nan lise, se parenn pou te gen pou jwenn yon chè lise. Depi 2001, m genyen 21 an depi m se pwofesè leta. Apre katran la, m ka pran retrèt mwen. Sa vle di, si e nenpòt bagay pou m al sakrifye vi m san m pa konn kijan lavni ap ye, m p ap antre ladan l. Enben, se avèk sa m fè tout ti vi m. M pa kwè ke jodi a, kòm m te fè pitit bonè, m gentan gen 2 pitit ki fini nan inivèsite. Kounye a, m gen yon twazyèm la ki pral nan katriyèm ane medsin, an prive. Èske n konprann? Mwen m eksplike lavi pa m, Mèt Edi ka di pa l, Pastè Selmen ka di pa l. Nou konprann pou nenpòt bagay, ou ka al antre tèt ou la epi aprè pou wè w pa ka rete charèt. Se dwòl. Ebyen, malgre tou sa, sa moun ka panse, pase nou konnen gen de moun ki ap toujou panse mal, mwen m ofri m an sakrifis pou m antre nan pwojè a, pe enpòt sa sa koute m. Mwen prezante m kòm kòdonatè pa rapò a kote nou rive, pou nou kapab wè si nou kapab ateri. Donk, kòm m di nou, nou gentan konekte avèk peyi etranje, lè y ap voye kòb, kijan y ap voye l. Nou gon ekip 9 moun ki la, ki prè pou yo kontinye nan travay la. E nou bezwen 6 lòt moun pou nou gen omwen 15 moun ki pou kontinye reflechi. Kounye a, nou pral pèmèt ke sa nou t ap tann lontan an, se gon ide. Konbyen kòb n ap bezwen? Tout yè nou t ap klewonnen sa, men se toujou on ide apeprè. Mèt Edi pral vini pou l ba nou eksplikasyon sou kantite kòb n ap bezwen, l ap ba nou detay, yo di men kantite kòb pou n genyen pou chofè manje, men kantite kòb nou dwe gen la si genyen yon kawotchou ki an pàn, men kantite kòb pou n gen pou lwil, men tout sa yo yo di nou pou pi piti. Mèt Edi pral vini pou l prezante nou sa. Men m panse avan nou antre nan sa, fò popilasyon an li di mo pa l. M ap reprann, gen 9 moun ki te gentan fè tout bagay pou pwojè a rive kote li ye la a jodi a. Moun sa yo se de moun ki te bay yo pou pèmèt ke nou avanse. Men nou bezwen 6 lòt moun ki pou vin fè yon kenzèn de moun pou nou kontinye reflechi. Paske travay la e sou teren an n pral ye. Se pa yon kesyon de sekretè nou pral bezwen, e prezidan nou pral bezwen. Non, se moun nou pral bezwen sou teren an. Sa ka rive, lè mesye yo ap travay, mwen se lè sa m gen yon grenn kou m pral fè, m pa ka kite yo. Gen de kote w gen kou a ou pral fè, mèt Tikè, nou konn sa. M gen yon grenn kou m pral fè nan Sent-Alvir. Moun sa yo pi egzijan pase tout moun, m pa ka pa ale. Donk, se pou m di nou ke moun n ap bay responsablite yo, yo gen dwa nan moman yo pa ka la. Men pwojè a li nan men nou tout nan popilasyon an li pral ye pou nou wè si nou kapab rive kote n ap rive a. Mezanmi, nou pa teknisyen ODVA. Lè m ap gade, lè w fin kite dezyèm pas, m ap gade wout la, se sa k fè m pral ensiste ankò, non sèlman Pòl Polis, men pou l vini avèk moun ki pral manevre machin yo pou yo vin gade. Li menm, li te ba nou yon devi ki te anviwon 1660 galon gaz, lè l vin la, l monte l a 2700, men lè l gade l ankò, li tounen mete yon bagay sou li ankò, se paske l byen gade. Pou anpil moun ki gen dout, a, mesye yo konnen wout la pa bon devan gagè a, enben e pou sa m te vini avèk teknisyen an, enben detanzantan, l ap varye sa l te mande a. Donk, m panse tout moun la bezwen pou pwojè a rive la, e se sa k ap fè fyète nou tout. Men fòk teknisyen yo vini nan jou yo la avan pwojè a kòmanse pou nou kapab fè yo wè epi pou yo di nou èske gen mwayen, èske yo gen kapasite pou nou arive avèk pwojè a nan mitan kafou lagè a. Mèsi anpil, m ap fè plas a pastè Eddy. Byen avan, n ap pran reyaksyon moun sou konpozant komite a. Kiyès ki yon mo y ap avanse? Bonswa avèk tout moun. Se senp e sa. E kontan pou wè, kanal kontan nou. Espesyalman seksyon kapital li. Depi se bagay devlopman, an toujou prè pou bay tèt nou, moun ka fè devlopman. Kòm si jan nou kòdonatè fèt, kòdonatè nan òganizasyon sa tou, se aktivite li fè. Sa vle di mwen menm se paske m ta di wi m ta vle pote kole nan yon komite anndan sesyon an, e si dat kamarad la pale la pa gen yon moun ki vle vini, men m bezwen 15 moun. Mwen menm m prè pou m kapab bay patisipasyon pa mwen, kèlkeswa kondisyon pou m pote kole avèk travay la. Ke Bondye beni nou. Nou salye tout popilasyon an ki fè deplasman aprè midi an pou kapab vin asiste a bèl rankont sa a. M panse Mèt Delisson di yon bagay ki vrèman enpòtan. Moun ki responsab, moun ki pou fè wout la soti anba vil nan kafou Kazye, nan kafou Gadyè a. M panse nou sipoze konfòm avèk li avan. E l sipoze wè espas l ap kòmanse a, kote l ap rive. E l ap di nou kantite gaz l ap bezwen an. Si l ta rive nan yon espas, li pa ka rive kote l te di a, ki jan de reyaksyon komite sa pral fè, paske yo te deja di y ap kòmanse anba pou rive nan kafou Gabyèl. Si yo pa rive kote yo rive a, èske se yon pwoblèm k ap koz sa oubyen si se pa yon pwoblèm, ki jan de desizyon komite a pral pran an favè popilasyon an pou yo rive kote yo te di y ap rive a? Bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou byen. Nou anfòm? Wi. Dakò. E pou entèvansyon frè Berthony an, alò, mwen wè gen yon ti antisipasyon ladan l. Ann ta fè yon ti kite l toujou kòm yon bemòl, n a pral retounen pandan n t ap fè yon ti pale de pwojè a. Alò, kounye a, nou nan travay pou nou kapab ranfòse donk ekip lan. Ann ta statye sou sa dabò, kiyès k ap bay li kòm de volontè pou kapab kontinye reflechi. Donk kòm nou konnen deja, gentan genyen kowòdonatè la, Mèt Belize, gentan genyen frè Antonio epi Maestro Dukens. Nou deja gen 3 pòs kle sa yo. Se ki moun k ap bay yo ankò pou vin ranfòse ekip lan k ap soti nan nou menm? Kòm nou konnen deja se de volontè. Bonswa tout moun. E remèsye tout sitwayen ki kite kay yo, ki vini bò isit la la. E ke chak moun jodi a la, aprèmidi a, yo gon yon lòt kote yo ta la. E si yo aksepte kite lòt kote a, yo vin bò isi a, se paske gen yon rezon ki fè tout moun sa yo prezante la. M ta swete tou, sa k ap fèt la la pou nou pran l a kè. Mwen menm, Mesye Morissette, mwen patisipe nan anpil bagay. Mwen pa janm wè tèt mwen dabò, mwen wè Charèt, mwen wè sizyèm seksyon. Si se te tèt mwen m te kapab, m te wè nan devlopman, jodi a, jan w wè tout moun, anpil moun gen tout sizyèm seksyon pou yo, mwen menm m te ka genyen l. Pase m pase anpil kote nan Repiblik Dayiti a. Men mwen toujou anfòm. E sa k fè m pa janm wont mache avèk estanda sa a nan pye m. Moun pa ka di m ke sou yon soulye nan pye m pou di m se nan devlopman m genyen. Li pa vre. Se avèk sandal mwen genyen. Mwen fè tout sa m ap fè a. M Òsabato, m Fòsali, m Ozanglè, m Basen Ble, m Tapyon, m Tit Rivyè nan devlopman. Men m toujou ansanm avèk yon sandal nan pye m. M pa konn bèl bagay. Bèl bagay, se sa papa m te ban mwen an. Mwen gen anpil timoun. M fè edikasyon tout, men se pa nan devlopman m fè yo. M fè yo ansanm avèk le peu ke mwen menm mwen genyen. Mwen sizyèm seksyon, se pa mwen m ye. M pa fèt sizyèm seksyon. Mwen vini nan sizyèm seksyon paske papa m se moun sizyèm seksyon. Mwen vini nan sizyèm seksyon a laj de 3 zan. Mwen se moun Wot Senmak. Men, m se moun sizyèm seksyon paske Morisèt la se nan sizyèm seksyon m pran l. Nou wè ke tout pale yo mesye yo pale la, m pa di anyen ni m pa pote tèt yo. Men mwen menm depi Mèt Delis pèsiste anpil, mwen bay tèt mwen. E si m konnen ke apre mwen fin bay tèt mwen, mwen pral jwenn yon moun k ap di chwi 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 chwi, mesye m tou deja pa avèk nou, paske laj mwen pa laj pou m ap mache dèyè moun epi pou moun ap sal figi m ankò. E mwen gen anpil timoun dèyè m, depi yo ta jwenn yo di men papa yo nan tèl bagay, tout ap di papa, nou nye w. Paske ou goumen avèk nou pou mete nou kote nou ye jodi a, nou pa ta vle pou non w patisipe nan anyen ankò. Kounye a mesye, m ta swete nou ke pran sa n ap fè a a kè. Mwen menm, m avèk nou jiska lenfini. M vle ke pou sizyèm seksyon avanse. Nan ti dènye tan m rete a, paske m pa gen anpil tan ankò pou mwen viv. Ou konprann? men m ta swete ke pou sizyèm seksyon chanje. E m fè anpil bagay nan seksyon an. Gen moun ki di m se paske m pa konn bèl bagay ki fè jodi a se konsa m ye toujou. M asepte. E jiskaprezan moun ap kritike m toujou. E mwen menm m fèk kòmanse ka bay nou, m ap bay nou e m ap rebay nou toujou nan devlopman. Mèsi bokou. A kontinye, kiyès k ap vin ranfòse komite a oubyen kiyès ki gon bagay l ap di pa rapò a sa nou vin pwopoze a kominote aprèmidi a? Sou wout Charèt la ki fin tonbe an degraba, Tèt kole pou wout Charèt, selon yon gwoup WhatsApp ki kreye sou inisyativ sitwayen k ap viv nan lokalite Pon Tanbou, Domasikou, Charèt, Tèt Sous, Nan Kontan, Kabay, Fon Chari, Katye, Lanmò, Gare. Kòm n ap toujou bezwen anpil moun nan ekip la, èske legliz yo pa ka aksepte chak legliz bay yon reprezantan, kòm nou konnen gen plizyè legliz bò isi a, oubyen lekòl bay reprezantan yo, yon fason pou nou kapab genyen plis reprezantativite anndan komite a? Èske nou pa ka fè sa? Èske Nazareyen ka 2 pa ka voye yon moun? Èske White Rock pa ka dezinye yon moun? Èske Nazareyen ka 2 pa ka fè l? Èske Pentekostal pa ka fè l? Nou gen Elim Charèt. Nou gen plizyè fason nou ka fè pou nou ranfòse komite a si on moun pèsonèlman ou pa vle vin pote tèt ou bay. Sa w panse pastè? Wi, paske kesyon komite a fò l finalize jodi a. Fò l fini. Kominike, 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 pitit Charèt, abitan Charèt, anplwaye Charèt, wout Charèt la p ap fin kraze. Koute, nan lide pou n demare ak travay reparasyon wout Charèt la ki fin tonbe an degraba, Tèt Kole pou wout Charèt, se non yon gwoup WhatsApp ki kreye sou inisyativ sitwayen k ap viv nan lokalite Pon Tanbou, Domasikou, Charèt, Tèt Sous, Nan Kontan, Kabay, Fon Charyo, Kadye, Lanma, Lali, Gransou, Bèlvi, elatriye, pou n reflechi sou ki fason ak ki kote n ap jwenn lajan pou wout la fèt. Pou rezon sa a, ou menm ki se pitit zòn nan, kit ou Ayiti ou aletranje, vin pote kole pou n rasanble kòb pou n fè wout Charèt la depi Pon Tanbou pou rive nan Kafou Gagè Kadye a. Piti kou l ye, nou tout kapab depi n gen volonte. Ann kontinye bay nimewo WhatsApp nou, nimewo WhatsApp fanmi w, zanmi w, pou n ajoute sou gwoup sa a kote ide yo ap pataje. Chofè ti moto, chofè gwo moto, plantè, komèsan. Wi, kòm jodi a, fòk nou fini avèk kesyon komite a ki ap pale anpil, sitou sou gwoup WhatsApp la. Jodi a, fò n fini avè l. Nou di premye sa ki fèt deja, nou an kontak avèk moun nan peyi etranje yo, kote nou gen moun Ozetazini, moun Chili, moun an Repiblik Dominikèn, moun o Kanada, ki prè pou yo fè leve de fon nan peyi sa yo pou yo achemine l isit. E nou te vle mete sou pye. Alò, jodi a, n ap mete sou pye komite Ayiti a. Kounye a, nou bezwen de moun ki pou vin ranfòse komite a. Si toutfwa nou pa ka jwenn kantite moun pou ranfòse komite a, jan n sot di a, nou pral ekri enstitisyon yo fòmèlman. Pa egzanp, nou gen Nazareyen Ka Dye ki gentan gen 2 manm, Maestro Duquesne e Pastè Sevner. Nou pral ekri Nazareyen Ka Dye e La Lutte fòmèlman pou l dezinye yon moun. N ap fè l pou White Rock k ap dezinye yon moun. N ap fè l pou Elim Charèt. N ap fè l pou Pentekostal. E n ap fè l tou pou legliz advantis Charèt la. N ap fè l pou katolik tou. Pase otan de fwa ke nou gen yon moun ki soti nan chak enstitisyon sa yo ki pou vin ranfòse komite a, menm si l te rive a 17, a 19, okontrè n ap gen plis moun. Lè yon ekip fatige, yon lòt ekip ap pran. Donk nou pral fè l konsa fòmèlman. pou nou kapab genyen yon moun nan chak enstitisyon yo ki rantre andedan komite a. Pa bliye, nou di se nou menm ki pral fè pwojè a, nou pap ka lage operatè yo nan wout la pou kont yo pou se yo k ap deside. Pa egzanp, m ap gade yon konplikasyon ki genyen nan Pon Vèna, e kanal an beton an se bò wout la li ye. Si gen dlo k ap sot anlè, yo bezwen chavire desann, m gentan ap di kijan y ap fè. Donk, se moun nan zòn nan ki pou avè yo, ki pou di yo, men tèl pwoblèm ki poze la a. Lè lapli fin tonbe, men tèl kote gen yon gwo vèsan, epi yo menm pou yo ka konnen kijan y ap oryante travay la. Se nou tout nan popilasyon ki pral fè l. Se pa moun ki kòdonatè, se pa sekretè. Se nou tout ki pral fè l yon fason pou n ka fè l jan nou vle a. Mèsi. Nou di bonswa a tout moun. Bonswa. Alò, non pa nou, se Elvéis Apélis, nèg Kadye a. Donk, menm si n ap pale sou gwoup la, se konsa nou toujou prezante, nèg Kadye a. Donk, nou mache nan legliz Batis Wòtwòk. Alò, menm jan kòdonatè a te di li, e piske li bezwen estaf konplè, premyèman, m soti nan Batis Wòtwòk, donk se la m mache, la m pran nesans. E andedan ekip lan, m chwazi pòtpawòl la. Si toutfwa ta gen yon depa pou radyo kèlkonk, m chwazi pòtpawòl la. Mwen bay mwen an kolaborasyon pou n travay. Mwen di tout moun bonswa. E m kontan pou m avèk nou nan dezyèm rankont ki fèt isit nan Kadye. Alò, chak sa k vini, petèt si te gen yon plan A, li mande yon plan B. Si l gen yon plan B, fòk gen yon plan C. Mwen menm, sa ke m konstate, m remake ekip la, li o gran konplè. Se yon travay yn semèn, pa plis, ke ekip lan fon ti chita antre yo menm, puiske nou genyen yon ti tan devan nou pou n pwofite. Ekip la kapab reflechi, menm kan lè y ap ekri, ekri ankò se yon lòt tan ke yo pral pran. M pa di yo pa fè l non, men se yon tan k ap pwize. Men nan lè ke enjenyè Paul Pollux te la a, li te di ke nou bezwen pwofite yon okazyon ki favorab ansanm avèk nou. Fò nou sezi le mo. E m ap di nou, si se pou sa moun ap di, n ap toujou gen difikilte. Men youn nan konsèy ke m kapab pòte pou nou menm, fè aske pwojè Kadye a, nou reyalize l. Nou gen tout kad yo, an nou mete yo ansanm, se pitit Kadye k ap travay, pa gen difikilte pou n ap fè tout tan sa yo pase. Ke mesye yo reflechi antre yo menm, puiske donk moun ki gentan bay tèt yo, yo la, antre yo anndan komite a, epi mesye an nou travay pou nou chèche lajan pou pwojè a kapab ateri. Mèsi bokou. Wi, nou gen 3 moun ki deja pwopoze tèt yo. Otan de fwa ke nou gen moun, nou bezwen 6 moun. Men si n te jwenn plis, nou pa t ap refize l. N ap bezwen 3 lòt moun ankò. E si nou gen chans fè sa, nou p ap bezwen al nan ekri enstitisyon yo fòmèlman. Paske depi se moun ki nan lokalite a, ebyen, se pou legliz yo w ap travay, se pou lekòl yo, se pou enstitisyon yo. Ki lòt moun k ap ofri yo? Nou poko gen yon fi non la. Byen antandi nou gen yon fi ki kalifye dofis, ki, dofis, eksizemwa, ki nan, ki te deja avèk nou nan demaraj pwojè a, se Madam Laurette. M wè l pa, m wè l pa pote tèt li. Men nou ta byen renmen gen yon lòt fi avèk nou. Mezanmi, lè ap avanse, nou bezwen moun pou konplete komite a. Athelus ofri tèt li, dayè li di depi l avèk nou, l ap la pou l jwe wòl pòtpawòl. Oken pwoblèm, mesye Wilner, eksperyans li nan devlopman nou konnen, konsèy li ap bon pou nou. Mete avèk tout lòt konseye, delege nou genyen, lè sa a nou pral fè travay la ansanm, lè sa a, sa ap pèmèt ke n ale pi vit. Kiyès moun k ap vin ofri tèt yo ankò? Kòm nou konnen nou gen lòt mwayen, jan n di a, si nou pa rive gen kantite moun nou te swete a, n ap ekri lòt legliz yo fòmèlman pou yo dezinye yon reprezantan yo osen de komite a, paske nou vle avanse. Donk pa gen moun ki ap di anyen, tankou jan pastè Neyemi li sot fè yon ti pale, pa gen lòt moun k ap vin ofri tèt yo. Nou bezwen finalize komite Ayiti a paske anpil zanmi aletranje prè yo menm nan fason yo kapab pou yo kolekte fon pou yo vin bay nan pwojè a. Nou menm fòk nou òganize nou, fòk nou mete komite pa nou an sou pye. Nou bezwen anviwon yon kenzèn de moun pou nou kapab sèten ke lè pwojè a ap fèt, nou p ap gen pwoblèm resous. Nou gen anpil bagay nou pral fè. Menm si nou te gen 25 moun la a nan yon komite. Paske ban m di nou, m t ap reflechi, pa rapò a kantite gaz n ap bezwen, m wè fò n ta gen 60 doum. E sa k fè nou pa ka fin di men ki kantite kòb n ap bezwen. E lè w gen 60 doum sa yo, si w mete yon 20 nan Pontanbou, yon 20 nan zòn Charèt, yon 20 bò isi a la, fò gen moun k ap jere doum sa yo. Fò gen moun ki la lè yo vin ap pran ladan l pou wè ki kantite yo pran, konbyen k rete. Lè sa a, se pa twa grenn moun ki pral gen pou fè travay sa a nan tout distans soti Pontanbou pou rive anwo isi a. Se tout ekip moun nan zòn nan ki pou kanpe e chak fwa operatè yo yo nan yon zòn, fòk moun ki nan lokalite sa a sòti pou yo kanpe, pou yo akonpanye moun yo, pou ankouraje yo tou. E depi w la, menm si ou pa yon teknisyen nan domèn nan, yo p ap ba w yon move travay. Men si pyès moun pa parèt, se poukont yo yo ye, y ap annik pase, ale, byen vit y ap fè yon pike devan, epi jan n ta bezwen travay la, nou p ap jwenn li. Mezanmi, si pa gen lòt moun k ap pote tèt yo vini, paske fòk nou avanse, n ap ekri lòt legliz ki pako gen reprezantan yo a fòmèlman pou yo voye yon moun vin reprezante yo nan komite a e de la n ap gen yon komite ki sanse konplè. Si pa genyen lòt moun, n ap fè plas a pastè Eddy. Men jan m di a, nou pral ekri lòt legliz pou yo voye reprezantan yo pou pèmèt ke nou gen yon kantite de moun ki ka pèmèt ke nou jere travay la toutolon de moman ke nou pral fè l la. Yon fwa ankò, nou salye chak kolaboratè oubyen konpatriyòt ki peye prezans yo nan espas la pou nou kapab kontinye e pataje oubyen kole tèt ansanm pou n wè kisa n ap fè ak wout charèt la. Tout zanmi nou yo k ap swiv nou swa atravè Samimi a ki pral reviv sa an difere, donk oubyen ki nan tè etranjè, felisitasyon e nou espere ke w ap pote men fòt pou nou kapab reyalize pwojè a. Chak fwa n vini, nou vini pou nou pale de reyalizasyon pwojè a ke nou estime ki se yon nesesite pou nou, epi nan men nan men, koud a koud, kole zepòl pa w, m ap mete zepòl pa m, n ap rive reyalize sa nan yon laps de tan. Menm jan enjenyè Paul Pollux te pale resamman lòske l te avèk nou, e li t ap eseye fè yon evalyasyon. Men, kite n te di ke, kite n di ke nan, kòman m ta di, lè w ap sèvi avèk aparèy, an di elektwonik, oubyen veyikil a motè, gen anpil bagay ki ka rive. M ap retounen a entèvansyon Nezifò Bètoni an. Mwen sonje nan espas oubyen nan epòk premyè entèvansyon te fèt nan wout la, lè rive nan blòk Izmela, nan dezyèm pon, dezyèm pas, traktè a te an pàn. Donk, kisa k te rive fèt? Yo te rebwouse chemen paske traktè a te an pàn. Kilès moun ki ka anpeche sa? Pèsonn. Donk, se apati de sa, e pwojè a te kanpe la, li pa t ka kontinye. Donk, finalman, destinasyon an pa t rive touche. E kite n ta panse tou, lè w rive e anba Charèt, Ou te ka remake te gen yon entèvansyon ki t ap fèt nan wout la ankò, nan blòk kay madam Emojèn. W ap wè gen yon traktè ki te fè dèzane atè a ankò. Anpil tan li te fè atè a ankò nan dezyèm entèvansyon ki te gen pou te fèt nan wout la. Sa vle di kisa? Sa vle di menm ou menm ki pati ak veyikil pa w, ou te pati pou Katye, sa ka rive premye pas la ou gen yon pwoblèm ou oblije kite l, ou tounen. Men, sa nou menm nou espere, n ap kontinye travay pou ke wout lan li soti e nan kafou Pon Tanbou pou l pase pran blòk Penpen, pou l pase monte, pou l vini bò isi a. E nan youn nan bagay nou te toujou vle, menm jan enjenyè la te di l, espas sa a se espas ki apwopriye chak aprèmidi lè teknisyen yo fin travay pou yo vin gare e veyikil yo. Donk yo p ap ale ODVA, men y ap tou rete nan espas kote nou ye la a. Sa vle di kisa? Lendi yo fin travay, y ap monte la, ensidswit. Ebyen, konsa, nou espere ke destinasyon final la ki se la a, n ap rive. Lòske e n ap travay, nou konnen deja devi yo konn pa tout fwa jis, yo konn pa tout fwa egzat. Anpil nan nou, nou abitye a konstriksyon, nou abitye a pwojè. Lè teknisyen an ba w devi a, li mete w sou yon pis. Sa vle di, si w al chita egzakteman sou sa l di a, ebyen, sa ka toutfwa rive ou rive nan wout ou kole. Donk, nan sans sa, pandan enjenyè a te pale de anviwon 3000 galon gaz, 3000 galon gaz li te pale pou yon entèval 5 jou. Men ann serye. E lè yon moun ap pale, sa l pa di a dèyè sa l di a. Si nou t ap swiv enjenyè a avèk atansyon lè l t ap pale a, enjenyè Paul, w ap tande l te di, si w ap sèvi a teknisyen an nan jou off li, gon yon frè w ap ba l pou sa. M pa konn si n raple nou sa. Lè w ap pran 5 jou, e pa di lendi o vandredi, poukisa samdi dimanch ta oblije antre ladan l? Fòk nou ta reflechi. E lè w ap fè wout la, w ap gade gravite wout la, tout espas yo, yo pa gen menm kantite de travay. Gen kote petèt teknisyen an ka sèlman pase, gen kote k ap kenbe l plis. Mwen menm, malgre enjenyè a te pale pou sa, nan yon ti kras ale odela de sa l ta genyen kòm previzyon. Lè w fin janbe pas Anèt, w ap gade twou sa a, m ap mande kòman l ap fè plen. Si l ap plen, èske sa a se yon ti kras tan l ap fè? Donk, tandike lè w pran nan blòk kay Maksi, li p ap kenbe menm kantite tan. Lè w rive nan Vèna kote k gen pil labou a, èske se yon pase l ap sèlman pase? Donk, tou sa yo, yo retni atansyon nou. Alò, pou n di ke mwen pa fè yon kalkil sou entèval de 5 jou, nou debòde. Nou gen yon bagay anplis nou prevwa ke 5 jou a. Men pa bliye, w ap gen 5 teknisyen. 5 teknisyen pa jou, e chak teknisyen sa yo, w ap bezwen 1000 goud. 1000 goud, chak teknisyen sa yo pou yo fonksyone. Donk sa, se sou kont nou yo ye. E non sèlman w ap bezwen. Alò zanmi yo ap gade la, N ap mande fè yon zoom pou nou souple, pou moun yo gade Pauline. Yeah. Donk, e vwala. Mwen sur ke, mwen sur ke n ap debòde 3000 galon gaz. N ap debòde plis ke sa. Donk, kisa nou pral fè nan faz ke nou ye la? Mwen menm, mwen souvan aji pa antisipasyon. Nan premyè rankontre ke n te genyen resamman, nou te pale de yon fon pou n te batize pwojè a. Pwojè a batize deja. Pwojè a li rive nan pwen de non retou. Kounye a nou rive nan yon faz, n ap pase de pawòl o zakt. Ke sa n te di yo, tout moun k ap pale de pwojè a, se kounye a m ap wè èske w vle pou pwojè a reyalize. Mwen menm k ap pale la, tout ekip ki sot prezante la, kòm ekip ki t ap travay, reflechi pou pwojè a letan pou nouvo komite sa vin monte, ebyen nou deja bay patisipasyon nou nan sa ki genyen kòm kontribisyon. Kòm kontribisyon. Sa n bezwen la kounye a, nou bezwen kòmanse jwenn moun k ap pral di men kantite gaz y ap bay. 1, N ap bezwen gaz. E pa bliye pou lwil la, si w ap achte gaz pou 100 000 dola, w ap bezwen kalkile 10 pousan pou lwil la. 10 pousan de 100 000 dola, a titre d'exemple. Donk, tout moun ki vle pwojè a reyalize kounye a, kòmanse leve men w. M ap bezwen anviwon 2 sekretè la a. Mèt Delize deja sekretè. En, sekretè nou pa la. Mèt Delize deja sekretè. Kòmanse lonje men w pou di kantite gaz w ap bay. Depi w lonje men w, Delize ap rive sou ou. Epi, konsa pou n kòmanse gen ide de gaz la. N ap bezwen gaz. N ap bezwen 3 kote pou n stoke gaz lan. Se si ke bò isi ap youn. N ap gen youn anba Pon Tanbou. N ap gen youn nan mitan charèt. Se sa n ap bezwen. N ap bezwen dwoum tou pou nou kapab stoke gaz yo. Donk sa se ekstrèmeman enpòtan. Donk nou konnen ke nan sans sa, men nan men, koud a koud, konbyen kòb on galon gaz vann? Li vann 353 goud annatandan. Ou tande? 353 goud annatandan. Donk poukisa m di annatandan? Se paske aswè w ka dòmi. Demen si Dye ve, ou tande l 400 goud. Donk, sa vle di kisa? N ap bouje. E si ou vle pou pwojè a reyalize kounye a, se sa pou n fè. M poko wè pyès men leve, moun k ap bay 10 galon gaz, moun k ap bay 20 galon gaz, moun k ap bay 2 galon gaz, moun k ap bay 5 galon gaz. Se sa nou bezwen kòmanse fè kounye a. Ann ale pou m wè èske nou vle pwojè a reyalize vre. Ann kòmanse. Ban m spòt la, letan moun yo ap leve men pou n ka idantifye. Moun ki dèyè m yo, silvouplè, ann ale. Kominike, kominike, kominike. Pitit Charèt, abitan Charèt, anplwaye Charèt, kout charèt la p ap fin kraze. Koute, nan lide pou n demare ak travay reparasyon wout Charèt la ki fin tonbe an degraba, Tèt Kole pou wout Charèt, se non yon gwoup WhatsApp ki kreye sou inisyativ sitwayen k ap viv nan lokalite Pon Tanbou, Lasikou, Charèt, Souf, Bò Kote, Kay Gwo Chalè, Katye, Lanma, Lali, Granso, Bèlvi, elatriye, pou n reflechi sou ki fason ak ki kote n ap jwenn lajan pou wout la Mwen bezwen lòt sekretè silvouplè. Kiyès k ap erije l kòm sekretè paske m gen moun isi. Yon dezyèm sekretè. Mèt Duckens? Ok. Moun bò isi yo, m wè te gen men leve bò isi an. Mèt Jukens gen men k leve bò isi a. Gen verite. Men ou men leve bò isi a, Mèt Jukens. Chofè ti moto, chofè gwo moto, plantè, komèsan, direktè, responsab òganizasyon yo. Wout Charèt la, se pou mwen, se pou ou, e se pou nou tout li ye. Se nou ki pou pran swen l. Pote kontribisyon nou vini nan fason nou kapab pou n ka leve gwo defi sa a ki se reparasyon wout Charèt la. Rele nan youn nan nimewo telefòn sa yo pou plis enfòmasyon, 38 31 75 07, 32 68 17 39, 38 01 95 48. E ou mèt kwè m, n ap fè wout pon tanbou pou rive Kadye a nan tèt kole. Pwojè sa a p ap kanpe. Nou salye arive sekretè nou. E gen bèl djòb ki t ap tann li bò isi a la. Se nòt l ap vin pran. Maestro Duckens. Donk travay la gentan kòmanse. Donk li apèn rive, li te trè okipe, o pri de gran sakrifis li rive. Donk Mèt Duckens ap jwe wòl la an atandan. Donk vwala. Alò, e menm si w te elwanye, m si ke w tande sa m di an. Anyen pa twòp, anyen pa twò piti. Si w ap bay 100 galon, l ap itil. Fè 100 galon miltipliye pa 3, 353. L ap rive. N ap bezwen plis pase 3000 galon gaz. E se pa gaz la sèlman n ap itilize. Donk, si w bay 10 galon, l ap bon. Si w bay 5 galon, l ap bon. Men si w ka bay 1 galon tou. Sèlman, n ap pran plis tan pou n reyalize 3, plis ke 3000 la. Vwala. Se sa. Nan gaz la, alatandan, mwen pran 5 galon. Alatandan. Duckens? Ok, ou mèt fin pran pèmisyon. Vwala. Tout moun ki sou gwoup la, voye kantite gaz w ap bay sou gwoup la pou nou souple. Elvire Atelus, 5 galon. E mwen menm k ap pale la, mwen k ap pale la, m ap bay 20 galon. Donk nou deja kominike sa. Lè nou reyini, se 20 galon m ap bay kòm kontribisyon. Mèt Denis ap bay. M ap bay 20 galon. Jude. 10 galon. Yes. Emic. 8 galon. Antonio. Ay. Antonio, konbyen galon w t ap bay? 30 galon. 30 galon. Se kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò? Duckens? 10. 10. Wi, se kòmansman. 10 galon. Luxe, Luxe 10 galon. Mete Luxe 10 galon. Lolo 5 galon. Rosna 10 galon. Kòmanse lage sou gwoup la pou mwen souple. Lolo 10 galon. Luxe. Luxe 5 galon. 10. Luxe 10 galon. Kòmanse lage sou gwoup la pou mwen souple. Pastè se 20 galon m t ap bay. E. Wi. Fòk nou di, chak moun k ap reponn la, fòk, wi, w ap lage sou gwoup la epi se annatandan, paske pwojè a l kapab varye nan men nou, se annatandan gen de efò anplis ki kapab fèt. Nan sans sa, dispansè Charèt reponn l ap bay 70 galon gaz. Se anviwon 5000 dola. E Yoon Jae Kim reponn l ap bay 150 galon. Sa vle di, nou menm staf sa a, mete avèk de enstitisyon sa yo m di la a, plis presbiteral ki reponn l ap bay 50 galon, nou gentan genyen, nou te vle lè n vin la jodi a pou n di men sa n gen deja. Nou gentan gen 500 galon gaz ant dispansè Charèt, Mètedi, mwen menm, Antonio, e presbiteral, Yoon Jae Kim. Donk, nou gentan gen yon valè de 500. N ap kontinye ramase yo. Moun ki gen w ap bay, voye sou gwoup la pou nou kapab fè yon kalkil. Sa nou vle di? Sa nou vle di? Nou vle di ke e pi bonè se pa granm maten, pi bonè se kounye a. E m ap di sa, menm jan Pòl te di l, ODV a se yon espas politik ke l ye. Enjenyè a oubyen direktè la gen dwa vle travay avèk ou kounye a, epi. epi talè w tande yo chanje tèt li. Yo ka vou ap fè yon bagay la konsa, epi lè w tounen w jwenn yon lòt moun enstale nan plas ou. Donk pou rezon sa a, nou menm depi nou amòse konsa, n ap kòmanse di nou prè. Menm lè kantite yo mande nou an pa ta ko rive, men nou konnen n ap rive kanmenm pou rekizisyon yo ka fèt. Pou n wè defile, aparèy yo ap defile vin jwenn nou la, konsa pou n mete men ansanm. Donk, tout moun ki sou gwoup la, m espere nou youn pral sansibilize lòt. E kite n di, gen nimewo ki sou gwoup la san non. W ap sèlman di mwen rele entèl entèl, m ap bay tan gaz. Wè, mwen rele entèl entèl, m ap bay tan gaz. Lè sa pou n ka gen ide presiz. M espere ke sekretè la, l ap konekte a gwoup lan, l ap tande tout mesaj sa yo. Pou nou kapab konnen kantite gaz. E m ba w garanti, si nou vle pwojè a reyalize, avan semèn nan fini, nou ka jwenn 3000 galon gaz. Fò pa reyalize sa, nou ka jwenn 3000 galon gaz. E mesye taksi m yo, yo kòmanse pale avèk mwen, yo di m konsa y ap tann pou nou mete bwat la la a, pou yo kapab kòmanse bay sa y ap bay la, paske yo menm tou, wout la l ap bon pou yo. Donk m espere ke nou tout nou konprann sa epi n ap travay men nan men koud a koud pou nou reyalize pwojè a. Wi, toujou nan kad sansibilizasyon sa a, m ap di nou ke nou te konte fè delegasyon pou n al nan legliz yo. On fason nan legliz la pou n te wè chak fidèl pou yo di kisa y ap bay. Paske nou pa t vle lage se pastè a oubyen youn nan responsab legliz yo ki pral fè sa, moun yo te ka on ti jan fè neglijans. Se sa anpil zanmi yo, pastè Eddy te pataje avè m. Men kite m oze, oze enfòme nou ke maten an mwen tande nan legliz du Seigneur kote pastè e, ou pa pastè vre non, kote frè Nady ye, motivasyon madam Fanor avèk ansanm fidèl li yo, paske gon moun ki te lage sou gwoup la l te di, si yo fè chak legliz bay tan kòb, chak lekòl, Kòb la ap rive byen vit. Misye te oze di chak legliz ap bay 8000 dola. Enben ban m di nou maten an, mwen gen fidbak, se motivasyon sa k ap fèt. Madam Fanor takse chak fidèl li pou yo bay yon montan pou l wè si l ka rive pi pre 8000 dola la posib. Sa vle di se pou m di nou ke Delegasyon an gen dwa pa menm pase legliz yo ankò si nou jwenn moun nan legliz yo ki prè pou yo fè yon travay konsa. Donk nou konte sou nou anpil, travay la ka fèt depi nou gen volonte. Dispansè a reponn, administrasyon dispansè a reponn y ap bay 5000 dola, m evalye a 353 goud la ki ka pran anviwon 70 galon gaz, men pèsonèl enfimye yo, Mis yo di m yo pral mete yon bwat avèk kadna ladan l, tout moun ki ap vin konsilte pandan tout semèn nan pou yo ankouraje yo pou yo kontribye. Y ap mete kòb la, kle kadna ap nan men nou menm ki nan komite a, se nou menm nan fen semèn nan ki prale pou n al ouvri l, pou nou wè konbyen kòb li gen ladan l, pou n retire l, epi tounen mete bwat la la jiskaske pwojè a kòmanse. Sa vle di yo prè yo menm, non sèlman administrasyon dispansè a ap bay kòb, men y ap fè moun, pasyan ki vini nan dispansè a, pou yo bay kòb. Donk, m panse ke nou dwe kontinye mobilize tankou pitit peyi a k ap viv nan peyi etranje. Y ap mobilize, mwen menm se tout tan y ap plede rele m di Mèt Délice nou pa dwe nan pale ankò, kilè bagay la ap kòmanse pou m voye kòb pa m nan? Sa nou pa ta panse, anpil moun nan dyaspora se tann y ap tann pou yo voye kòb pa yo. Men nou menm tou, ann montre nou mobilize pou nou rasanble lajan pou nou fè wout la. N ap trè pridan, paske anpil moun toujou ap di ODVA yo yon ti jan malen. Men pa bliye, se la yo vini, teknisyen an vini, li wè eta wout la, li wè distans lan, se sa k fè li modifye kantite gaz nou t ap bezwen an. Ebyen nou menm n ap kenbe l kout. Pandan travay la ap fèt, nou menm pou nou akonpanye yo, pou pèmèt ke travay la fèt nan sans ke nou bezwen l. San nou menm, pwojè a p ap posib. Se pa yon kesyon fin bay kòb, epi apre sa, ou pa la, ou pa bezwen konn sa k ap pase non. Fòk nou foure je gade pou nou wè lè travay la ap fèt, ki jan de travay y ap ba nou, ki kalite travay ke y ap ba nou. Se ou k ap klotire pati sa a? Kominike. Kominike, kominike, pitit Charèt, abitan Charèt, anplwaye Charèt, kout charèt la p ap fin kraze. Koute, nan lide pou n demare ak travay reparasyon wout Charèt la ki fin tonbe an degraba, Tèt Kole pou wout Charèt, se non yon gwoup WhatsApp ki kreye sou inisyativ sitwayen k ap viv nan lokalite Pon Tanbou, Domasiko, Charèt, Tèt Sous, Nan Kontan, Kabay, Fon Charyo, Kadye, Lanma, Lalip, Gran So, Bèlvi, elatriye, pou n reflechi sou ki fason ak ki kote n ap jwenn lajan pou wout la fèt. Pou rezon sa a, ou menm ki se pitit zòn nan, kit ou Ayiti ou aletranje, vin pote kole pou n rasanble kòb pou n fè wout Charèt la depi Pon Tanbou pou rive nan Kafou Gagè Katye a. Piti kou l ye, nou tout kapab depi n gen volonte. Ann kontinye bay nimewo WhatsApp nou, nimewo WhatsApp fanmi w, zanmi w, pou n ajoute sou gwoup sa a kote ide yo ap pataje. Chofè ti moto, chofè gwo moto, plantè, komèsan, direktè, responsab òganizasyon yo, wout Charèt la se pou mwen, se pou ou e se pou nou tout li ye. Se nou ki pou pran swen l. Pote kontribisyon nou vini nan fason nou kapab pou n ka leve gwo defi sa a ki se reparasyon wout Charèt la. Rele nan youn nan nimewo telefòn sa yo pou plis enfòmasyon, 38 31 75 07, 32 68 17 39, 38 01 95 48. E ou mèt kwè m, n ap fè wout Pon Tanbou pou rive Kadye a nan tèt kole. Pwojè sa a p ap kanpe. Si nou la, se ke nou sanble. Si nou sanble, se. Alò, e nou p ap pase sou silans nou. Nou p ap pase sou silans nou pou n pa remèsye e frè Job Néziphore. Sa se vwa l w ap tande la. Pitit bòs Joubert. Donk se li menm k ap pale de pwojè a. Nou p ap pase sou silans nou tou pou n pa remèsye PDG Samia Production, Saminia Production, ki se frè Misler Estinvil. Se li menm ki bay espas pwodiksyon an pou ke Job li menm li ta ale mete vwa li. Se li Misler ki travay sa konsa. Donk se byen. E se li tou ki pral pèmèt tout zanmi Facebook, YouTube yo pou yo kapab viv bèl rankontr sa. Alò e kisa ki gen rapò avèk kont nou pral ouvri a? Lefè ke Tèt Kole pou Charèt p ap genyen yon estati legal. Lè n pale de estati legal, pou nou ta gen rekonesans Ministè Afè Sosyal ki pral ban nou posibilite pou n te kapab al ouvri kont nan gwo bank yo, ebyen nou oblije prale nan kès popilè. Donk, kòb n ap ramase la yo, lè w di w ap bay 10 galon gaz, w ap bay 5 galon gaz, se pa gaz la w pral achte pou bay. E dayè, gaz la kounye a pa fasil. Gaz ki pi fasil la, se sa k ap kouri nan vant nou an. Donk, li pa fasil. Donk, se avèk anpil kontak ODV ap fè, epi pou yo fè nou jwenn gaz la nan espas kote yo menm yo konn achte. Donk, si w ap bay 5 galon gaz, w ap fè 5 miltipliye pa 353. W ap wè kantite kòb l ap bay, epi w ap bay ekip oubyen komite k ap jere pwojè a. Kòb sa, kòm ou konnen l deja, moun pa gade kòb lakay ankò. Donk, kòb sa, yo pral depoze l sou yon kont ke yo pral ouvri nan youn nan kès popilè ki genyen nan vil la. Donk, e konbyen moun k ap genyen aksè sou kont sa a? Nou genyen 3 moun k ap gen aksè sou kont sa a. Moun k ap gen aksè sou kont lan, se kowòdonatè la ki se Mèt Délice, trezorye a ki se Antonio, epi sekretè la ki se Duquesne. Donk se 3 moun sa yo k ap gen aksè sou kont la. Men moun k ap gen aksè sou kont la, yo pral ouvri a, kanè a p ap nan men yo. Yo chwazi yon katriyèm moun pou yo bay kenbe kanè a. moun sa yo chwazi pou bay kenbe kanè a, yo chwazi mesye sa w wè k chita lòt bò a. Yo rele misye Sevnè. Donk, se Sevnè. Y ap fin ouvè kanè a, epi y ap bay Sevnè livrè a. Donk, si gen retrè k pou fèt, fò yo jwenn mesye sa a pou yo pran kanè a nan men l pou yo al fè kòb la. Tou, al pran kòb la. Tou sa, se kisa y ap chèche? N ap chèche konfyans, n ap chèche transparans. Mwen menm, mwen garanti ke sa w ap bay la, li prale dirèkteman pou wout Charèt la. E kisa nou pral fè lòske nou pral pale de chofè taksi k ape frekante wout la, k ap. Donk, nou vle ke, apati de jou k ap vini la yo, pou ke chofè taksi nou yo, yo kolabore avèk ekip lan, gen nouvèl desizyon k pral pran pou mete yon kès yon kote. Alò, nan yon espas, kès sa y ap mete l avèk moun k ap jere kès sa, l ap gen yon seri de ti kat nan men l. Ti kat la vle di, si se 50 goud yo mande nan men chofè taksi an, depi w te fin bay li la, yo ba w ti kat la, w ap fè tout jounen w ap sikile, ou pa gen kòb ankò w ap bay. Men si w pase ou pa gen ti kat la, sa vle di w poko kontribye, enben, ou pa k ap sikile nan wout la pou w pa bay kontribisyon pa w nan sa k ap fèt la. Nou espere ke tou sa pral fèt, men kisa nou te di ankò e pou ti kat lan, lè moun nan ap bay kòb la, se nan yon ti twou l ap genyen pou l file kòb la desann, se pa nan bokit w ap lage kòb la, wè l, se kòmsi se nan yon sekrè, epi e kle sekrè a li p ap nan men moun k ap ramase kòb la, k ap jere bwat la pou jounen an. M pa plonje kòb la bay Delis, m ap sèlman file kòb la desann, ok, epi kle a pa nan men Delis, Delis p ap ka ouvè bwat la pou jou a, jiskaske li vin jwenn konsèy la ankò pou yo chita ansanm pou yo ouvri bwat la, pou yo fè dekont, pou yo ka konnen kantite kòb ki antre. Zanmi nou yo ki alechèl entènasyonal ki ta vle swa voye kòb. Donk malerezman ou p ap kapab voye kòb oubyen fè depo sou kont la. Poukisa? Paske kès popilè yo pa gen relasyon dirèk yo devlope avèk bank ki a lechèl entènasyonal yo. Donk se relasyon bank-bank ki ta ka fè sa. Lefè ke se pa nan bank n ap ka ale, se nan kès popilè, ebyen kounye a kisa n ap fè si ou lotbò a ou vle kontribye? Donk n ap travay pou n gen nimewo Zelle, pou n gen nimewo Cash App, ou konprann, moun ki responsab pou ta voye kòb lan, oubyen tou si gen moun ki gen fanmi l isit, li ta vle voye kòb lan vini, p ap gen kenn pwoblèm, li ka vini dirèkteman. Men, si se yon patikilye ou angaje ki pa youn nan ekip lan, donk si kòb la pa rive, yo pa gen eksplikasyon pou yo ba w sou li. Donk, m panse ke konsa nou klè, nou nèt, ou konprann sa n di, epi nan peu de tan, w ap gade w ap wè wout lan l ap fèt jan nou bezwen l lan, men n ap toujou travay pou nou kenbe l, pou l pa rive nan menm eta li ye la ankò. Mèsi bokou, nou espere ke nou met men nan men koud a koud pou n reyalize ti sa, e pi gwo pwojè yo, yo dèyè y ap tann nou. Ann jere sa byen pou n ka reyalize pi gwo yo. Mèsi. Kounye a se moman, byen ke nou t ap pale la ansanm pou nou wè kòman n ap ranmase kòb la, men si gon moun gon yon bagay w ap ajoute pa rapò a sa k fèt la, yon sijesyon, yon konsèy, se moman pou nou fè l, yon fason pou nou kapab mete fen avèk rankont la aprèmidi a. Pa gen moun ki vle di anyen pa rapò a tout sa k sot fèt la. Kominike, kominike, kominike. Pitit Charèt, abitan Charèt, anplwaye Charèt, wout Charèt la p ap fin kraze. Koute, nan lide pou n demare ak travay reparasyon wout Charèt la ki fin tonbe an degraba, Tèt Kole pou wout Charèt, se non yon gwoup WhatsApp ki kreye sou inisyativ sitwayen k ap viv nan lokalite Pon Tanbou, Bò Masiko, Charèt, Tèt Sous, Nan Kontan, Kabay, Fon Chalyo, Katye, Lanma, Gari, Pwason, Bèlvi, elatriye, pou n reflechi sou ki fason ak ki kote n ap jwenn lajan pou wout la fèt. Pou rezon sa a, ou menm ki se pitit zòn nan, kit ou Ayiti. ou aletranje, vin pote kole pou n rasanble kòb pou n fè wout Charèt la depi Pon Tanbou pou rive nan Kafou Gagè Kadye a. Piti kou l ye, nou tout kapab depi n gen volonte. Ann kontinye bay nimewo WhatsApp nou, nimewo WhatsApp fanmi w, zanmi w, pou n ajoute sou gwoup sa a kote ide yo ap pataje. Tèt kole pou wout Charèt. Anviwon 676 galon gaz ki deja fè pwomès. Se pa gen nou ko gen yo non, se pwomès ke yo menm yo ye. Se ou menm, se li menm ki di l ap bay, l ap bay. Anviwon, nan sa nou kontwole la, ki bay anviwon 676 galon gaz. Nou poko nan 2000. Nou poko menm nan 1000 menm. Sa vle di nou poko nan mwatye sa ke nou menm n ap bezwen an. Mezanmi moun yo, nou konnen nou tout ak yon chèf se pa genyen nou genyen. Men se efò ke nou pral fè pou nou kapab bay ti kotizasyon an, ti patisipasyon an. Pastè Eddy te di yon bagay ki trè enpòtan, m pa konn si nou te soulinye l. Nèg k ap bay sèvis nan Leta jounen jodi a se pasaje ke yo menm yo ye. Direktè ki la a avèk ekip li a, se pou yon ti tan yo la. Ou ka tande demen si Dye ve, yo voye yo ale. Mwen, m fè anpil politik. Mwen fè anpil politik. E se pa politik ki vin fèt la. E sa ke m pa janm di kiyès ke m ye. Disi mwa oktòb, disi mwa oktòb, yo pral chanje tout minis yo. W ap gen anviwon 2 minis sèlman k ap rete. Sa vle di depi yo chanje minis, kisa k ap pase? Gouvènman tonbe. Depi gouvènman tonbe, direktè jeneral pral chanje. Sa vle di fòk nou leve pye nou pou nou kapab avanse nan sa n ap fè yo. Li t ap bon pou nou se pandan materyèl yo la a ke yo chanje direktè a. Pa fèk gade yo chanje direktè pandan materyèl yo la. Sa vle di pou yo deplase materyèl yo la a, fò travay ke nou genyen an fò l fin fèt avan. Men si yo chanje direktè a la, materyèl yo poko vini. Nou nan van wi. Se kòve ke n ap fè. E lè sa a, nou pral gade Mèt Delis trè mal, Mesye Antonio trè mal, lòt moun ki nan ekip la, nou pral gade yo trè mal. Se pa yo menm non. Se paske nou pa t fè sa a tan. Sa ke m ta swete, mwen ta swete ke semèn sa a e lòt semèn pa pi plis ke nou pote kole pou nou bay sa ke nou gen pou nou bay la. Nou pa bezwen bay tout 3000 galon yon sèl kou non. M ban nou garanti depi nou gen 2000 galon, n ap demare. Depi n gen 2000 galon, n ap demare. E depi w demare a, tout bagay prale. Lòt moun wè k poko ofri tèt yo a, e paske yo poko wè siy de vi demaraj la. Kou yo wè l, yo menm k ap vin pote tèt yo vini. Mezanmi, moun ki fè nou pwomès yo, nou espere ke nou menm nou avanse. Yon lòt fwa ankò, pastè te di nou, se pa gaz la ou pral bay, men w ap pran 70 dola 60 la, w ap miltipliye l pa nonb de galon ke ou menm ou pwomèt la pou kapab jwenn kòb la. Bon, deja nou genyen trezorye a, tout moun konnen l, Antonio. Fò nou fè yon ti tande l tou. Fò l bay nimewo telefòn li. Paske li menm li prè. Tout kote nou rele l, li deja prè. Antonio vin di moun yo kèk bagay. Bonswa tout moun. Bonswa tout moun. Kòm nou konnen deja sa a se nèg lajan. Depi nèg sa a pale sou gwoup la, se yon kesyon de lajan. Pa bliye sa. Ekoute, telefòn nan se 38 01 95 48. Menm si m t ap dòmi, depi se kòb w ap bay pou gaz, pou wout la, ou mèt rele m. Depi w sone telefòn nan, dayè je m ap klè. M ap toujou kite m disponib pou nou, afen ke depi se lajan, pou m mache al pran l lakay nou. Nou pa bezwen wont rele m, m p ap wont pou m al pran lajan an lakay nou, paske wout la, fòk nou fè l. Tout moun, 38 01 95 48, epi rele m, m ap rive sou nou. Mèsi. Mezanmi, nou rive nan moman pou n di mèsi. Mèsi dèske nou te fè deplasman. Mèsi a tout moun ki te la. Mèsi a sila yo ki t ap tande nou aletranje. Nou pral kontinye travay pou nou wè si nou kapab fè wout la nan tèt kole. A byento.